Sa se Boss ki toujou lage video medam yo, poukisa se dyaspora ki toujou fèl, paske yo pap renmen ansanm avè ti malere parèy yo baz. Klè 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 klè. Pa gen manti nan sa. Yo pap renmen a ti malere parèy yo. Konbyen fwa nou wè on nèg pran lari sou entènèt lan, ou tande yo di w konsa, se ou tande jèn fi an di w a se ti mennaj mizè m wi, mwen menm avè l nou te konn ap fè ti e nou pase ti mizè nou ansanm, nou ki sesi ansanm, nou gon nonb de tan ansanm. Se li menm ki lage l. Non, kote w janm tande kote yo di w sa? Ou janm tande yo di w se yon ti malere ki lage l? Ou pa janm tande, ou pa toujou tande se yon bòs. Efektivman vre sa l di a gon pakèt reyalite wi. Se yon gwo moun, se yon moun ki Etazini, ou tande yo di w mesye Ayiti yo lage nude? Ou tande yo di mesye Sen, yo pa frekante yo baz. Ou konprann? Se, mwen m panse se youn nan rezon ki fè. Paske e toujou moun lòt bò ki lage yo. Ou pale pou 200 zan. 200 zan wap pale la. Paske e moun a lajan yap frekante, e lajan wap chèche. Depi moun nan e lajan lap envesti nan ou. Li gentan konnen sa wap pran, sa wap bay, so li pa dwe w respè. Moun sa fè w mal, sa pa retire anyen sou li. Ou konprann map di w la wi. Ou konprann, John tande byen sa map di w la. Tande byen. Fò nou konnen moun sa pa gen okenn santiman pou ou vre. Nap enjoy, li desann Sendomeng, nou pran plezi ansanm. Apre sa li pa dwe w anyen ankò. Se yo ki bay lyon, se yo kap voye kado, se yo ki, se yo renmen. Ou pa wè depi yon fanm Sendomeng moute nan live li di w li pa bezwen nèg kap viv Sendomeng? Li di w li pa bezwen nèg kap viv Ayiti? Ebyen se youn, se rezon sa ki fè, ki fè sa ap rive yo tou. Woy, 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 woy. Sa move mesye. M konprann wi l di la. Ou janm tande yo di w son ti malere parèy yo ki lage afè yo? M pa toujou tande son moun ki pi wo, ki sesi kap. Antouka, mwen m panse se rezon sa. Poukisa se bòs ki.